Bonjou, bonswa. Nan videyo sa, nou pral wè kòman nou kapab kreye yon lis de chwa. Donk, kisa ki lis de chwa? Donk, se yon lis ke ou fè. Donk, lè ou dewoule lis la, ou jwenn plizyè eleman ke ou kapab fè yon chwa de youn ladan l. Pa egzanp, adrès, nou ka gen 5 adrès, epi lè n ale n dewoule l, nou jwenn diferan adrès yo. Donk, kòman pou n kreye l? N ale nan selil ke n ap kreye lis de chwa a. Epi nou plase cursor nou an la. Epi n ale nan data. Epi n ale nan zòn data tools. Nou vini nan data validation. Epi nou klike. Lè nou rive la, kisa nou fè? N ale nan any value. N ale nan zòn hello. N ale la nan any value. Nou klike nan ti flèch lan. Nou pran list. Ok. Lè ke n fin gen list, donk nou vini la, nou gen source, epi nou klike nan source. Donk la n ap ekri diferan done ke n ap gen bezwen pou nou fè lis de chwa. Si yo ta mande n pou nou fè lis de chwa. Donk kisa nou fè? Donk la nou gen plizyè adrès. Donk nou gen omwen, nou gen 8 moun yo rete nan diferan adrès. Donk premye adrès la se Port-de-Paix. Se Port-de-Paix. Apre sa nou mete virgil. Jis apre, nou gen yon lòt adrès ki se Kabarè. Epi nou mete virgil. Nou gen yon lòt adrès ki se Kay. Virgil. Nou gen yon lòt adrès ki se Vyalè. Virgil. Epi nou gen yon lòt adrès ki se Azil. Lazil. Lazil. Ok. Epi, lè nou fin gen done sa yo, nou gen 1, 2, 3, 4, 5 adrès. Epi nou di ok. Donk la nou gen yon lis ki dewoulant. Kisa nou fè? La nou chwazi youn. Dè ke n fin chwazi l, epi nou fè pwanye de kopi. Donk se siman l ap pran, tout ap pran Port-de-Paix nèt. But la, nou vin la, si nou pa vle gen Port-de-Paix la, nou klike la, epi nou dewoule lis lan. Nou deside pran Lazil, nou vin la, nou dewoule lis lan, nou deside pran Kay, nou ka vin la, nou dewoule lis lan, nou deside pran Kabarè, la, m pran Lazil, la, m vin la, m pran Vyalè. La m vin la, m ka deside pran Kabarè. La m vin la, m ka deside pran Kay. Ok. Donk men sa ki wòl lis de chwa. Donk se sa ki wòl lis de chwa. Donk pou fonksyon, moun yo egzèse diferan fonksyon. Donk nou klike sou nan selil ki anba fonksyon an. Donk n ale menm kote a, n ale nan data, nou vini nan data validation, epi la nou vini nan all hello, epi nou vini la, nou dewoule flechèt lan, epi nou pran list. Donk la, nou vin gen zòn source lan, epi nan fonksyon yo, nou ka mete Entrepreneur. Mete enfòmatisyen. Nou ka mete avoka. Medsen. Apre medsen, nou ka mete pwofesè. Epi jis apre, nou fin antre tout done nou yo, epi nou di ok. Donk la, nou gen yon chwa pou nou fè la. Donk nou fè chwa sa. Lè nou fin fè l, epi nou fè kopi enkrimante sou li, oubyen fè pwanye de kopi. Donk la, nou dewoule l, epi nou chwazi. Ok. Nou fè chwa de sa n ap fè yo. Ok. Nou fè chwa, ok. Ok. Donk la, nou gentan fè yon lis de chwa. Epi la, nou kapab al chanje koulè sa yo. Donk pou nou amelyore tablo nou an. Pou amelyore tablo nou an. Ok. Ok, ok. Ok. Donk la, nou fè print preview. Travay nou li reyalize. Ok. Donk sa se lè yon moun vini, li klike la, l ap gentan wè gen yon lis de chwa, li kapab fè yon chwa. Ok. De moun nan vini klike la, li gentan wè, li kapab fè yon chwa. Dakò? Donk nou gentan konn kòman pou nou anrejistre klasè nou an. Nou kapab vin nan youn nan ba daksè rapid lan, nou klike sou ikòn save oubyen anrejistre an, oubyen nou fè kontwòl S, oubyen n ale nan file, nou klike sou save ou save as, epi n ap anrejistre li. Donk se videyo sa ke m te pote pou nou. Donk a la pwochèn pou yon lòt videyo. A la pwochèn pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa. Donk pa neglije abòne. Donk wa eskize nou pou ti bri an. Donk ou konn sitiyasyon an. Donk ou menm k ap gade videyo sa nan nenpòt zòn ke ou ye an, si ke ou ta kapab jwenn yon mikwo USB, si yo vann li bò lakay ou, donk mwen bò lakay mwen yo pa vann yo, se mete m mete moun chèche pou mwen. Si ou jwenn li, wa kòmante wa fè m konnen epitou pou m ka voye kòb la pou ou epi wa fè m jwenn li. Ok, mèsi bokou. Babay a la pwochèn.